lè game nan ap bay moun fou pandan m kanpe an frijidè. Flo yo desann tankou kilòt nèg yo pèdi chèlbè. Kote n sòti tout nèg pilòt blofè pa ka lidè. Se sak fè n pa kenbe bebe k ap vin rap pou chèbè. Ki foli n gen la? Foli gwo. Alò, pou Izolan pran tan l li prepare yon videyo byen bèl konsa mezanmi, epi pou Izolan pa fè anyen serye nan mizik lan. Bagay Izolan ap di yo la nan mizik sa la, se pa ansyen tan lè l te konn fè Benaki a Benaki, moun t ap pran sa nan men l, men yon videyo tèlman bèl konsa. Imajine w gen ti jèn ki gen talan la, si yo jwenn, si se yo menm ki jwenn kalite videyo sa la, gad jan prezidan Jojo fè l byen rapid la. Hein, nivo sa yo rap kreyòl pa bezwen ankò, 21èm syèk li ye Izo, gen Wendyy, gen Fantom, gen Baky, gen Trouble Boy, yow, nèg sa yo tèlman mechan nan afè rap, yo chanje, e sak fè Fantom, ou wè kounya, Fantom ap chanje stil li, li vle rejwenn nèg yo, paske bagay yo modènize, e sak fè yo di w, tout tan ou jwenn se pwofite tan, kòm ou te pwofite tan w lan, ou fè kòb, ou fè biznis, nan moman fè ti rete nan biznis, ou pap vin nan yon bagay kap pase pi wo ke nèg ki la yo, ah Izo monchè, menm stil mizik sa yo, yo pa la ankò non, e la kounya wap vin moutre moun ou pat janm fò nan ansyen tan vre, Bon kòm se tan w li te ye nan tan ou te fò vre. Men nan moman la, Izo, stil rap sa yo moun pap pran yo nan men w. Pa kache di w, jenès la pap aprann sa, yo pap ba li paske se lòt mizik yo bezwen. Ou konprann sa m di w lan, se chinwa, se tapajè, sa Izo te, Zoblòd? Anben, ann gade, ann chanje, ann chanje, ann chanje nivo Zoblòd la. Ou konprann sa m di w lan? Men ti mizik bagay sa yo, an an, pèp la pa pran nan sa yo ankò. Se lòt stil wi papa. Izo genlè pa wè sa k ap, Izo pa wè sa k gen la. Izo pa wè kòman tout nèg k ap moute se chanje y ap chanje, y ap chanje level la. Bèl videyo, men pa gen anyen serye sou beat lan pou videyo sa.